w ap fè Uber full time. I mean, se vre ou boss ou, se vre ou gen kontwòl lè w vle al travay. Men, diferans gen antre gen yon travay avè fè Uber a, li vrèman laj, paske kote ke nou konnen nan peyi sa, Leta mande pou ka ba w tout retirement package, fò w reach laj 65 an. Ok, picture kounye a w ap fè Uber, tankou, like, se main income ou. Ou pa peye taks sosyal, ou pa travay. I mean, li travay paske ou oblije peye kòb nan fen ane a. Ok. Men li pa travay nòmal tankou la. Ou pa gen, jan nou t ap pale semèn pase a, ou pa gen 401k. Ou pa gen bagay sa yo. Non.